Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade Astrid ki rive jwenn ansanm avèk mesye Fantom 508 yo kote yo te gen randevou avè l pou yo te kale l lajan an. Ebyen lè manzè rive mesye yo ap ba l lòt pawòl kote y ap di li se pa lajan yo pote men se dat kilè y ap ka ba li l. Ebyen manzè di ki tenten n ap fè m la? Nou te ban m randevou pou nou ban mwen lajan mwen, ebyen mwen vini kounye a n ap ban m lòt pawòl kenbe. Ebyen nèg yo pral touye manzè nèt kote yo pral di manzè se 26 mwa sa, ebyen manzè eksite l di ki derespektan sa, ebyen pa gen pwoblèm kòm nou di se 26 mwa sa depi 26 rive m pa jwenn lajan m m ap fann tèt nou. Ebyen se konsa yo ale. Ebyen pandan yo sou wout la, Donaldo ki pat travay fè lajan, ebyen lajan sa ta sanble pi enterese misye. Kote misye ap di manzè, ou kwè jan w pale a nèg yo la, nèg yo ap ba w lajan, jan nèg sa yo mafya, ebyen Astrid di misye lajan an pap pèdi. Ebyen jan n ap gade a, Astrid ap pase men nan tèt misye pou rasire misye ke lajan an pap pèdi. La n ap gade espri limyè a ki debake sou FH kote l ap di FH pou l chanje kan paske kote l ye a pa bon pou li, li nan fè nwa. Ebyen FH di misye ke li menm li pa nan fè nwa, li wè l, misye wè l, li wè misye kòman l fè nan fè nwa a. Ebyen misye di l se pa paske pa gen solèy, se zak w ap fè yo. Ebyen misye di wi gen kèk moun ki mouri men se pa mwen k touye yo. Ebyen misye rive jwenn ansanm avèk Prepre. Kote misye ap di Prepre sa k sot pase. Epi Prepre di misye kòman w fè eta sa epi pa pale m de afè espri limyè sa w ap pale m la. Dayè m voye zonbi al dèyè gwo bout Fanfan ban mwen ebyen lè Fanfan vin la se pral jere l. Ebyen jan n ap gade a misye di mwen menm mwen pa nan bagay sa ou mèt tou di m ale mwen pa konn bagay sa w ap pale m afè jere Fanfan an. Ebyen se konsa pandan nèg yo ap tann Fanfan ebyen zonbi an debake ansanm avèk Dragon nwa pou yo. Ebyen jan nap gade a FH gentan lage pye li ebyen nou wè Fanfan vini pou lage Prepre vini pou lage pyel ebyen misye kenbe Prepre ebyen ou menm ki ta renmen konnen kisa Dragon nwa pral fè Prepre ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.